Nan moman an la, se dlo k ap koule nan kanal irigasyon Wanament lan pou kapab al wouze jaden agrikiltè yo nan plèn Maribawo. Yon bagay agrikiltè yo e anpil moun ap tann, sa fè anpil tan, menm si travay yo poko fini nèt, men pa rapò a bezwen ki genyen nan plèn Maribawo pou kapab wouze jaden anpil diri ki kòmanse pral pèdi la a, ebyen responsab yo k ap konstwi kanal irigasyon Wanament lan degaje yo jan yo konnen, yo mete yon ponp pou kapab vide dlo a nan kanal la pou kapab al wouze jaden agrikiltè yo. Sa k fè se yon ponp yo itilize, ponp sa ki te deja sou chantye a. Ebyen se paske tèt kanal la li menm li poko fini, travay yo nan tèt kanal la oblije kanpe akoz de pèl mekanik ki la pou kapab kontinye fè travay gabyonaj la li menm li an pàn depi kèk tan, malgre tantativ yo fè pou ranje li, sa pa reyisi. Ebyen pa rapò a bezwen ki genyen an, peyizan yo ki genyen anpil jaden ki pwal gate la a akoz de sechrès la, ebyen dlo sa a ki pwal jwenn peyizan yo aktyèlman la a, se yon gwo benediksyon li ye pou yo. Gen anpil jaden nan plèn Maribawo ki pral sove. Sa se yon sòt de boukannen tann bouyi annatandan kanal la fini nèt pou agrikiltè yo kapab gen dlo chak jou, pou yo kapab jwenn dlo lè yo bezwen. Enben, manèv sa li menm li fèt pou pèmèt ke jaden ki an peril nan plèn Maribawo yo kapab rive sove yo.